Bonjou, bonswa, medam e mesye, sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa ou sou paj pa w la ou sou Riben TV. Se sou Riben TV w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo. Se sa k fè n toujou di w, ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko like paj sa zanmi m, se tou pwofite fè sa. Se sou paj sa w ap jwenn tout dènye news yo nèt zanmi m. Pa neglije abòne, pa neglije pataje l, lage l nan tout gwoup pou zanmi w, fanmi w ka jwenn tout dènye news yo sou paj sa ki se Riben TV. Se la w ap jwenn tout dènye enfo yo. Maten Deba live ap bay tout dènye detay avèk Louko Désir sou atak bandi fè sou palè nasyonal. Èske bandi yo te bezwen antre anndan palè? Sa a nou pa konnen zanmi m. Men te gon atak ki te fèt sou palè nasyonal. W ap jwenn tout detay nèt sou Riben TV. Se la w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo nan Maten Deba live. Nou pote tout dènye yo pou ou zanmi m, tout dènye news yo nèt zanmi m. Ou menm ki potko tande l, ou menm ki fèk ap tande l kounye a la, w ap tande l sou Riben TV. Pataje l, lage l nan tout gwoup. Ou poko abòne avèk paj sa zanmi m, se tou pwofite fè sa. Epi n ap remèsye w dèske w toujou sipòte nou. Kontinye sipòte nou, kontinye ban nou love. Mèsi dèske w toujou sipòte nou, toujou ban nou love la. Vin tande Maten Deba avèk Louko Désir k ap bay tout dènye detay nèt sou atak bandi te fè sou palè nasyonal la. Live, pa neglije zanmi m, pataje l. Maten Deba, les enjeux sont de taille. Enfòmasyon isi. Maten Deba. Efektivman nan moman n ap pale a la, madam, mesye, gon tantativ la ki an kou pou ta gon evantyèl atak sou palè nasyonal. Gen de tir sporadik k ap fèt la depi byen bonè nan maten, depi kèlke zè, avèk dè enfòmasyon presiz ke gen plizyè gwoup ame ki met tèt yo ansanm pou yo ta pran direksyon palè nasyonal. Enfòme les responsables de la sécurité du palais, Mesye Alix Alexandre, Mesye Vladimir Paraison, le directeur général de la police. Enben, nan moman n ap pale la, tout mesye yo la nan lari a, an kondisyon de, y ap tann sa k ap fèt la la. Yo pare. Donk, èske pral gen yon fè bak? Èske ap gen yon atak vre? Men enfòmasyon rive, e nèg yo pran l trè o serye. Esaïe César fèk kite estidyo a la, donk li gentan pran lari a. Enben, n ap retann pou n wè. N ap retann pou n wè. Rete branche maten, maten deba. Bon, kòm nou prèske fini tou dayè, paske pa gen gaz. Pa gen gaz, pa gen gaz. Donk se sou rezo sosyo nou pral tande, men se demen maten m pral konfime n oubyen nou pral enfime w. Donk, kèlkeswa sa ki genyen kòm nouvèl la, madanm, mesye. Nou ta sanse rete 30 minit la? Nou pratikman fini la, paske la gen pawòl geto. A wi, a wi, a wi. Sa se deja rive, nou pran dènye pwen, nou pran dènye pwen an. Aprè sa pawòl geto epi tout bagay fini. Paske pa gen gaz nou pa ka kenbe. Enfòmasyon! Enfòmasyon nou wè ki retounen sou la twal dè rezo sosyo depi yè la, ki ta fè kwè ke prezidan ameriken an Joe Biden ta bay lòd a lame amerikèn pou l ta voye dè fòs espesyalize. Enfòmasyon sa, sa gen 2 semèn depi ke li te sou, li te nan aktyalite a. E li pa gen lòt enfòmasyon. Sa gen 2 semèn depi ke se menm enfòmasyon an, José Lectidor, ke yo repwodui, yo relanse. E nou te fè deba sou sa isi a nan Maten Deba. Ok, nou te di w ke p ap genyen okenn entèvansyon militè ann Ayiti jiska minit n ap pale a la. Poko gen bagay sa pyès. Se pou lèzameriken. La kesyon de 400 mawozo, nou tande enfòmasyon deja nan Maten Deba, y ap chèche jere sa. E yo fè anpil arestasyon, youn nan arestasyon yo se madam Tunis ki arete laba a. Enben, yo kenbe bout kòd sa a pou yo fè 400 mawozo mache. Sèl bagay m ka di nou se ke 400 mawozo nan moman la yo vin pi frajil. Paske 17 milyon dola, nou sonje enfòmasyon ke nou te bay isi a, e nou te di w ke se te yon manipilasyon. Paske lenfòmasyon efektivman a été konfime par la base de 400 mawozo, par Lanmò 100 jou. Men pi devan nou vin konprann ke se te yon manipilasyon. Donk sa vle di ke kòb la vin pa ka fèt. Donk kounye an, 400 mawozo nèg yo klè sou kesyon an. Se pwen n fè pa mò rèd. Moun Kwadèboukè, prepare nou! Maten mwen menm, kè m fè mal pou moun, mesye m ap sonnen mal la, trè trè mal. Kè m fè mal anpil pou moun Kwadèboukè. Bon. Kè m fè mal anpil. Èske m soti? Ke m fè mal anpil pou moun Kwadèboukè. Wi, premyèman, moun Kwadèboukè. Premyèman. Men kalite moun ki bezwen al Kwadèboukè, kalite moun ki bezwen pase Kwadèboukè. Di ke sitiyasyon difisil. E peyi Dayiti, peyi Dayiti, peyi Dayiti, peyi Dayiti, se konsa l ye jodi a. Se konsa l ye jodi a. Peyi Dayiti. Hein? Peyi Dayiti. Antouka, se domaj. Se konsa l ye. Se domaj. Gon ti eko, pa janm gen eko. De tout fason, peyi Dayiti. Wè. Se domaj. Bon, n ap ret tann pou nou wè. E fò nou trè pridan avèk enfòmasyon. Fò nou trè, trè pridan avèk enfòmasyon, madanm, mesye. Alò, kesyon n ka poze, èske, kòman, nan ki eta sante tout ameriken yo, alò, otaj yo, yo menm yo ye? E gon retisans la, e m ap mande m èske. Yo byen, monchè. Y ap byen jere yo. Èske tout ki byen, se tout ki la tou? Y ap byen jere yo. Paske gen anpil rimè, mwen di gen anpil rimè la k ap sikile ki ta fè kwè ke genlè gen yon grenn ladan yo ki genlè ta mouri. Mwen di anpil rimè wi, m di rimè. E m pa konfime, m pa enfime. Men gen anpil rimè ki ta fè kwè ke genlè gen youn ladan yo genlè pa ta bon, sik li monte, tansyon l monte, epi li menm li mouri de sa bèl mò. Lage la. Men se pa tire yo tire l, se pa egzekite mesye 400 Mawozo egzekite l. Gen anpil rimè, mwen di n sa. Nou pa konfime anyen, men gen anpil rimè ki ta fè kwè ke genlè gen yon grenn ladan yo, nan 17 misye nan ki genlè pa la. Oke? Tèlman l pran frap, li pran presyon, e tansyon l monte, epi sik li monte, epi li ta pratikman donk ale. Men e pa tire nèg 400 Mawozo tire l. Mwen di, daprè rimè ke n tande. Oke? Men se pa enfòmasyon ke nou konfime, ke nou pa ka di w ke gen okenn konfimasyon nan sa. Antouka. Èske se sa tou ki fè ke yo poko kapab libere yo? Antouka, nou pa konnen. Men, jodi an, e lèzameriken, yo te klè sou kesyon an. Liberasyon, donk, otaj yo, l ap pran le tan qu'il faudra. L ap pran le tan qu'il faudra. Paske, m ap raple pou tout moun k ap tande emisyon Maten Deba. Nou pral sou mwa la, prèske. Lèzameriken konn gen dè otaj nan men dè gwoup ame ann Afrik ki fè 6 mwa, wi. O Mwayen Oryan, pèmèt la tout, ki fè prèske 1 an, wi. Yeah, negosyasyon ap fèt. Negosyasyon ap fèt, wi. Ok, met sa nan tèt nou, nou menm kòm Ayisyen, paske. Se paske yo vle abouti a sa yo, a plan pa yo. Alò, plan pa yo. Pandan y ap fè l la tou, y ap mennen ankèt, y ap chache, y ap chache filyasyon ki gen, kiyès ki mèt gang nan, kiyès. Y ap fè, y ap tou fè yon ankèt la tou pou yo tou moute dosye, tou moute dosye pou konnen chak grenn moun ki anndan gang sa a. Epi lè liberasyon an fèt. Egzakteman. Donk pa bliye ou sonje sa, sonje sa. Ameriken konn gen dè otaj ke yo kidnape. Ok? Nan peyi an Afrik egalman, Mwayen Oryan, otaj sa konn fè 6 mwa nan men ravisè. E gen de fwa tou l fè plis ke sa. Gen de moun ki konn fè 1 an nan men moun yo. Ok? Fransè menm te gen madan Betokou, ou sonje madanm sa? Jounalis sa. Li te fè yon pakèt tan nan men mesye FARC yo. Donk an Kolonbi. Donk kidnapin, ekoute madanm mesye, se yon zouti li ye. Kòmsi nou pran peyi a tankou se yon peyi blag. Se domaj wi kòmsi. Ki rezon daprè ou menm gouvènman ameriken. Pèp ayisyen twò nayif fè maten nan tout. Pou misyonè sa yo kidnape. Sa fè anpil dan le mond antye, gen de fwa misyonè yo toujou an difikilte. Men an Ayiti, èske se yon kidnapin politik oubyen se yon kidnapin ekonomik? Lè nou di ekonomik la, di bagay grangou k ap jere. Kòman gouvènman ameriken pran l? Li ka petèt, li ka petèt lè de. Li ka petèt lè de. E fò al gade tou, èske se pa nan mitan yo menm ankò e ke kidnapin nan òkestre? Fò al gade tou, misyon ke yo prezante an Ayiti a, si pa gon lòt misyon an Ayiti, èske w la? Ki òkestre kidnapin nan, byen maten la tout. Tankou wè dam yo rele Erlande Tunis nan, madanm mesye. Fi sa li riske prizon avi wi. Je vais vous dire pourquoi. Paske la jistis amerikèn kapab mete sou do Tunis kidnapin 17 ameriken an. Èske w la? Konprann byen wi. Kòm etan done ke li de konivans avèk lanmò 100 jou, li achte zam voye bay 400 mawozo. E 400 mawozo pran responsablite l, yo kidnape 17 misyonè. La jistis amerikèn ka mete kidnapin 17 misyonè sa sou do madam Tunis. Ou konn sa vle di sa? Sa vle di ke yon amerikèn ki konplote avèk d'autres citoyens don lòt peyi pou kidnape des américains. Se kòm si se li menm ki te fè kidnapin nan menm sur le territoire américain. Se yon bagay piti ki la non. Sa vle di ke fò nou ret tann pou nou wè. Anfèt, sa k pral pase nan dosye sa. Men moun k ap pale, k ap di w ke ameriken pral vin sesi, mwen m te kòmanse kwè l tou. M te kòmanse kwè l. Men pou letranje ojoudwi, pou BINUH, m te pale ak yon ajan BINUH, ou konn sa misye te di? Misye di m louko sa pa ka, sa poko chay. Lè sa potko janm te gen Matisan nan nivo sa non. Wè, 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 wè. Li di m louko Dezi, afè bagay ou wè la an Ayiti la, sa poko chay. M di o, kilè l ap chay? Li di m non. Ka gon entèvansyon se si chak jou leve ou wè 50 moun ki mouri, oubyen 100 moun mouri. Se lè sa a ONU, Nasyonzini pral entèpele, èske w la? Epi ou pral konprann nesesite pou fè vini donk de twoup pati pran nan peyi a pou mete lapè. Jiskaprezan, pou lèzameriken, pou l'ONU, sa k gen la a pa anyen. Le peyi, peyi a kontwole pa kiyès? Pa lèzameriken. Se Nasyonzini k la. Nasyonzini. Ou wè, yon pakèt moun ap repete yon seri de bagay. Nasyonzini ki la, se li k ap kontwole. Donk, sa l kontwole a, rapò li fè, se poko grav, se pa grav. Non, se pa grav. Non, sa, m vle ke nou met sa nan tèt nou, madam, mesye, nou menm ki se Ayisyen. Pou sa n ap rele anmwe a, anmwe, anmwe, eskandal, anmwe, moun ap mouri, wè sa, bon, wè sa, pou sa n ap rele anmwe a, bon, se kòm ta di sa poko janm anyen menm pou Etazini, pou Nasyonzini, pou BINUH. Sa poko anyen menm. Kòmsi sa se de ti vòlè. On vòlè k antre nan yon kay ki kase yon kay epi se fini. Epi la République continue à vivre. E konsa yo pran l. Paske gen de nèg la ki se bandi, ki se gang, nivo krim yo fè nan peyi a, epi m ap gade semèn sa a kòmsi ou ta vle konprann ke sosyete a prèske padone nèg yo. Kòmsi ou ta vle konprann ke sosyete a prèske ta dakò ke efektivman nèg yo te gen rezon pou yo kidnape oubyen vyole moun, touye moun. Kòmsi ou gen enpresyon sa. Kòmsi ou prèske gen enpresyon ke sosyete a kòmanse aksepte yo kòm moun ki gen zam k ap manje moun nan peyi. E pa posib non, madanm, mesye. E pa posib non, madanm, mesye. Antouka, bon, se sa. Se nou menm ki pou konnen sa n vle epi kote n prale. Ok? Se nou menm ki pou konnen donk sa n vle. Men se domaj, le pèp ayisyen two nayif. Èske se paske nou se yon nasyon ki pratikman jèn jiskaprezan? 217 an se jèn. Pami nasyon ki gen 5, ki gen 500 zan, pèmaten ki gen 600 zan, 700 zan. Èske w la? Nou se yon jèn nasyon. Epi nou gen yon defisit an matyè dedikasyon anraje. Vin fè ke nou inyoran, gen anpil bagay ke nou pa konnen. Gen anpil bagay se nou pa t janm panse yo t ap ka rive nan peyi a. E pa kont lasyans te deja evolye, de peyi devlope deja evolye sou de bagay konsa ki pase lakay yo deja e ki chèche ansanm solisyon pou sa pa janm rive lakay yo. Ò, jodi a, se petèt nan syèk sa a, se nan tan sa a ke n ap fè fas a sa yo. Ke n ap fè fas a sa yo, madam, mesye. Men ou konnen, lojikman, sa zanmi an di an, fòk 50 moun ta mouri. Pa jou. Byen, pa jou. Non, misye klè sou sa, wi. Non, se lè gen 50 moun ki mouri pa jou, 100 moun ki mouri pa jou. Non, non, gen kote kòmsi an tèm de masak. Paske, mesye, ban m di nou, n ap pale de, nou pa, e pa lavi chyen n ap pale la, non. De lavi de èt imen. M di pou nèg rete ou di yon bagay konsa. M di la poko, sa k ap fèt la, moun pa ka sikile. Non, men, pa bliye, pa bliye, m ap pale w la, son nèg ki fè prèske tout Mwayen Oryan an. Yo viv Afganistan. Yo konn sa, yo se Sidon. Wi. Sa ki gen la kòm sitiyasyon, sa e bagay la, sa e bagay dous. Sa vle di, bon, mwen menm. Edikasyon nou genyen. Wi, kòmsi mwen menm m anvi, m anvi. An sa w konprann, an sa m te viv li menm deja. Se 3 peyizan k ap pale la. Pa rapò avèk tèt, wi. Jan w fòme, ou pa fòme nan jèn. Ou pa fòme nan jèn. Sa di ke ou pa konprann sa k ap pase a. Dayè, ou pa t janm fòme pou te viv nan sitiyasyon sa. Dayè, lontan lè nou wè kadav, mesye, se yon dram, wi. Lè w ap pase atè, ou wè. Li pa anyen, li pa anyen. Li pa anyen. Li pa anyen. Paske l viv dè kote, li viv dè kote, li wè bagay. Men nou pa nan gè, kote sa yo, se kote bonm, de peyi ap gonm a peyi, bonm ap tonbe. Kote madan Lalime te ye? E di moun sa yo, yo wè bagay. Pou sa nou menm n ap panike. Epi son zak, son ak izole li ye pou moun sa yo. Se kòm nan yon ti vòlè ki fè yon ti bagay epi se fini. Epi nou menm nou pran la pou yon gwo bagay, anmwey! Epi koute, jiskaprezan, Ayiti pa gen gè. Gè, gè antre gwoup k ap fè gè. Nou pa nan lagè. Se yon batay nèg y ap fè pou manje. Wi, pou manje, wi, fin pale. Yo met kòb nan pòch yo, se fanm. Ele mo, wi. Eben, e batay sa, e batay sa k gen la. Batay pou enterè, wi, batay pou enterè. Jiskaprezan, sa di nan nivo pou l ta rive, daprè sa n ap di la, daprè yon pakèt peyi etranje, Donk, li pa nan nivo sa. Donk, se yon batay k ap fèt pou manje. Donk, ou pa ka parèt pou pran zam ou pou fiziye yon nèg paske l ap goumen pou manje. Kòrèk. Paske li ta dwe gen manje a. Paske, anfèt, nou wè nou di nan Maten Deba, sa ki la, madanm, mesye, ou konn li t ap pi di. Sa nou gen la kòm sitiyasyon t ap pi di si se te yon gè de relijyon ki ta pral mennen dèyè l yon gè dideyoloji. Èske w la? Paske sa nou gen la, madanm, mesye, se pa yon gè de relijyon ke nou gen. Jan Pè Maten di l la, se yon batay pou ti manje, pou vant, pou sektè, pou teritwa. Alò, mwen panse se yon bagay ki chape nan men nou. De nèg ki malveyan pou kesyon pouvwa, ki ame de gwoup pou goumen pou pran eleksyon pou yo. Epi sitiyasyon vin chape nan men yo. Li vin yon pratik kounye a pou nèg la kapab gen aksè a seri de zòn. Paske lè w ame yon seri de jèn gason ki t ap plante diri, ki te nan jaden, ki te ap fè agrikilti, sètadi ki t ap sèvi peyi an. Epi ou fin retire wou nan men nèg sa, ou retire sèpèt nan men l, ou retire pikwa nan men l. Ou ba l zam. Epi ou ba l zam. E pandan w ba l zam nan, ou ba l kòb pou l fonksyone. Kounye a l vin aprann. Kounye a li vin, pandan sou leta li aprann, li pran gou avèk zam nan, epi l vin pèdi, ou vin gen, oubyen ou vin lage l kounye a. Ou lage l, ou pa ba l kòb ankò. Epi, sou pretèks ou vle jere imaj ou. Li pa bezwen w ba li, José, paske sa w ba li a, sa w ba li a, ou te ba li an fonksyon de tèt pa w. Sa w vle bay, w ap ede yon malere. Malere a jodi a. Moun ou te konn rele vakabon sal la, pye sal la, enben, li vin gen zam nan men li ka fè kòb. E li wè sa l te fè avèk zam nan pou ou. Pou ou. Wi! Epi, sa w te ba li a pa t anyen. Kounye a jodi a, e sa w ba li a, se yon grapday. Yon grapday. Kounye a jodi a, li itilize sa li menm pou tèt pa l. Pou l fè kòb pa l. Zam nan ret nan men l. Zam nan ret nan men l kounye a. Tout koulwa ke yo te konn ba li pou fè l jwenn minisyon, li kenbe koulwa sa yo. Tout relasyon ke ou te konn ba li lè l t ap goumen pou ou ak zam nan, li kenbe yo. Kounye a, li vin bòs tèt pa l. Ebyen, se sa nou genyen la. Paske si se te pou manje sèlman, Pyè Maten, valè kòb nèg yo fè, m garanti w yo t ap sispann. Paske yo te ka regoumen ankò lè yo grangou. Se klè. Men kounye a, se yon lòt bagay, nèg la vin pran touye moun. Yo vin nan yon challenge de touye moun. Kiyès k ap touye? Wè, mo pa yo a talè, Pyè Maten, mo pa yo a, ban m di l, ban m di l jan yo di l lan. Kiyès ki fè plis mò? Entèl te vin nan kan pa m, li te fè tan mò pou mwen, m pral fè tan pou li. Kounye a se sa l vin tounen lavi lavi moun tounen. Gen nan nèg yo ki chèf ki fè kòb, men gen nan nèg ki pa fè kòb, ki fè ti monnen. E se yo menm ki nan lari a k ap fè djòb al pran w lan. Nèg sa a, li oblije, lè li kòmanse, lè li kòmanse nan kòb ou kòmanse bay nèg la 500, 1000, li wè konbyen kòb ou fè. Yon lajan fasil. Ebyen kounye a lè li fè kidnapin pou li tou. Li vin bòs tèt pa l. 5 ka mete pandan y ap travay avè w epi yo fè ti kidnapin pa yo pou yo fè plis kòb. Bagay la vin melanje. Li vin melanje. Paske m pral di w yon bagay. Mesye, lè w gon nèg. Paske langaj nèg sa monchè deyò la, mesye degaje n la semèn sa fò n fè 3 moun. Wè jodi a fò n ta fè 2 moun kanmenm. Mesye. Fò n fò n fè 4 moun. O o, lè w gon nèg poul kreyòl, sa vle di poul Ayiti a, li pa t ka manje poul sa a pandan 6 mwa li pa t ka manje poul yon fwa. Ak zam nan ou ba li a, jodi a li ka manje poul la. Lè l vle. Lè l vle. E lè li sot andeyò, kote l premye rive Pòtoprens lan, yo ba l yon motosiklèt, yo voye l al travay. Li kòmanse ap woule, kounye a li vin vire nan zam. Nèg sa a pa t ka pale ak ti fanm, ti demwazèl lè li vin sou katye a. Yon ti vakabon ki sot nan seksyon konstityonèl andeyò. Kon li gen zam nan, li pran fanm nan. Ou pa konprann. Fanm sa a ki pa t menm te ka di bonjou a. Li pa t menm panse non. Wi. Non sèlman li gen bagay sou li, fanm nan ka renmen l, men tou li ka kidnape. Sa vle di ke li di ann ale. Klè. Li gen de twa konsa l ap kouche. Kote? Gon libète nèg la vin genyen, gon avantaj li genyen, nèg la vin nan liks. E l fè l, li wè yo pa pini l. A monchè, m pral di w, avan pou di, pou pral pran zam nan nan nèg sa a, monchè w p ap ka pran l. L ap difisil. Ou p ap ka pran l. L ap trè difisil. Antouka, ann pran dènye pwen rapidman, paske bon, an wè sa ke Laskè epi Figi Biznis deja la. Donk pou Pawòl Geto, donk pou se mèkredi 10 novanm 2021 a lemisyon Maten Deba. Ayiti Diplomasi, le prezidan dominiken Luis Abinader met la presyon pou Le renvoi du ministre des Affaires étrangères, le docteur Claude Joseph, le Premier ministre, le docteur Ariel Henry, marchera-t-il dans cette logique? À quoi peut-on s'attendre? E gen yon delegasyon ki kite Ayiti, ayant à sa tête e lansyen senatè, misye te senatè, lansyen kandida a la prezidans. Daniel Supplice. Lansyen kandida o Sena. Wi, lansyen kandida o Sena. E Daniel Supplice. Alò, nan tèt pa m, misye te kandida avè m. Ansyen minis. Wi, ansyen minis, ansyen anbasadè, la, sa, donk, mesye Daniel Supplice. Men lekip ki donk an Ayiti, se pa bliye ke madam, mesye, analiz anteryè ke nou te fè sou sitiyasyon jodi a la, li pa chanje. Se pouvwa ki la, Ariel Henry kòm kapitèn, li la pou l satisfè tout moun, men l gon batay tou l ap mennen anndan menm pouvwa sa a avèk lè jovenelis. Donk l oblije mennen l. Sitiyasyon pa janm ko klè antre Claude Joseph e doktè Ariel Henry e lekip de Ariel Henry. Se ka toutafè nòmal. Paske bagay la te mal pati. Paske lekip de Ariel Henry p ap janm padone Claude Joseph. Paske yo te wè ke Claude Joseph te gentan gon veleyite pou te ekate doktè Ariel Henry. Se petèt rapò de fòs yo ki fè ke Ariel Henry rebondi jiskaske li vin premye minis. Men Claude Joseph kòm diplomat, Pierre Martin, aprè la revokasyon de Rockfeller, egalman de mesye Reynald Luberice, èske w la? Claude Joseph bat ba. Li aprann. Li aprann egalman kòm diplomat. Li vin parèt trè lwayal donk o doktè Ariel Henry. Paske si Claude Joseph kòm minis dè zafè etranjè pa rete lwayal a doktè Ariel Henry, ou grenn ba li gen pou l fè demisyone. Men si l anndan pouvwa a e ke se Ariel Henry ki premye minis, li pa kapab pandan l anndan pouvwa a epi l ap taye zèb anba pye Ariel. Non, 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 li pa kòrèk. Byen ke ka toujou genyen kanmenm politik, politik. De ti kapris, ka toujou gen ti bagay kòmsi ki. Men jodi a, Claude Joseph, moun k ap di ke l gen pwoblèm ak Ariel, Ariel gen pwoblèm avè l, se yon grenn bagay Claude Joseph t ap fè, l t ap annik demisyone. Men depi la, se ke li rete fidèl donk a Ariel Henry. Mentnan, èske lekip de Ariel Henry ap janm alèz avè l? Pa bliye ke le poste de ministre des Affaires étrangères, li konvwate sitou pa lopozisyon. Paske opozisyon p ap kite sa nan men pèsòn moun. E lekip de Martelly osi, yo klè, yo ta dwe gen kontwòl pòs sa tou, madam, mesye. Rete la wi. Esaü deja sou lin nan, li di Esaü deja rive. Donk devan palè nasyonal, e li pral dekri nou donk sitiyasyon, madam, mesye. Pa bliye nou, pa pèdi fil ide nou, madam, mesye, sou kesyon analiz Claude Joseph la. Ann ale, Esaü César ki bò ye? Louko Désir, nou egzakteman tou prè palè nasyonal. E nou kapab di w anfas palè nasyonal lè w sòti anfas nèg mawon, nou la zòn sa la, nou remake Kominikasyon pa klè, kominikasyon pa klè. Fon ti deplase pou nou kapab. Espesyalize du Palais National. Trè byen, kenbe la. Le USGPN nan, Unité de sécurité Palais National. Esaü, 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 reprann pou nou, reprann pou nou, kominikasyon pa klè. Reprann pou nou. Ki bò w ye? Wi, èske nou la, Louko? Ou tande m? 5 su 5, ki bò w ye? E nou egzakteman tou prè Palè Nasyonal, egzakteman lè w sòti anfas Nèg Mawon. Se la nou ye, ebyen kote la egzakteman genyen kou de kasasyon. Lè nou sòti anwo, nou remake nan moman n ap pale avè w la la, gen kèlke nèg lame ki fèk debake la a, oke, e nèg yo pran kontwòl espas ki bay sou, an nou di, anfas kou de kasasyon an. Mentnan, nou di ke lè w sòti nan rue des Casernes e ou wè rue des Ministères, ebyen fòk nou di ke genyen anpil moun ki regwoupe yo pa ti gwoup, an nou di kèlke gwoup moun regwoupe yo, kote y ap gade sa k ap pase. E genyen 3 véhicules de l'unité de la sécurité présidentielle e USGPN ki la yo menm, ebyen yo monte la garde par devant du palais national. Men selon plus d'un, selon sèten moun yo menm ke n te gentan fè pale avèk yo, te genyen 2 kout zam ki t ap tire. Wi, men pale, men pale. Alò, te genyen kèk kout zam ki t ap tire ozalantou di palè. Men byen antandi, an se ki a trè a pwoblèm ki gen a wè ak kesyon aso ki ta fèt sou palè a, li poko sa, sinon ke se te de anons ki te fèt sou baz ke, enben, ta genyen de nèg ak zam, de nèg lourdman ame ki ta prepare yo, e se sa enfòmasyon an te ye, de nèg lourdman ame ki ta genyen pou al atake Palè Nasyonal. Alò, atake le Palè Nasyonal, atake pou fè kisa? Le prezidan è deja asasine nan lakay li, e nou raple nou 7 jiyè ki sot pase la. Kisa nèg ak zam sa yo ta pral fè? Èske se te pou fè show off? Nou pa konnen, men un fait est clair, c'est que te gon bagay tout bon vre Louko Désir, aux abords du Palais National. Gen kèlke moun ki nan zòn nan la, sa ki te pase egzakteman frè? Bon, sètadi ke mwen m se Jean Renel Hyppolite, m ap salye Louko Désir, nou menm se baz lari a, ok. Sètadi ke se tanzan, se briskeman nou yon gwoup nèg bò legliz katedral lan vini avanse bò isi an. Ok. Fè kout de zam. Nou. Donk y ap avanse sou palè. Wi, y ap avanse kounye a, tout moun kouri kounye a bòy yo vini, yo fè bak. Bòy kouri, bòy debake. Wi, bòy debake. Epi mesye yo lage cha. Wi, yo fè bak. Mèsi bokou. Vwala. Donk, èske w konprann Louko Désir? Donk sitwayen sa li menm li t ap viv aksyon an. Trè byen. E se te de nèg ak zam ki t ap sòti nan zòn blòk sou Belè e pou travèse o nivo di palè. Nou konnen palè a li menm li bay sou blòk Bèlè. Donk se 2 nèg ak zam ki t ap avanse. Men nan 2 nèg o nivo de Boyd, ok, Boyd n ap raple nou ki se brigad doperasyon depatmantal, enben ki yo menm entèveni e mesye yo, enben yo repouse mesye yo, mesye yo fè bak. Donk nan moman n ap pale avè w la la, te gen de twa nèg lame m wè ki kanpe devan katye jeneral, ansyen katye jeneral ki toujou vin katye jeneral byen antandi, paske yo te vin reprann, ki te vin ministè kilti. Donk mesye mesye sa yo, yo kanpe e tou prè tou 2004 la, yo pran pozisyon pou kapab, enben, frape, s'il le faut, a nenpòt kèl frap, a nenpòt kèl aso ki ta ka fèt sou palè nasyonal. E mesye kòman nou ye? E n ap fè ti pale avèk nou. Donk vwala, nou p ap pale, mesye yo p ap pale. E sa kòman di? Zam yo ban mwen. E sa w a zam nan? Bon, afwonte nèg k ap kraze peyi yo. Alo? Wi kòman? Pou nèg k ap afwonte peyi yo, k ap kraze peyi yo, fò m gen zam pa m. Donk misye li menm ta reklame pou yo ta mete zam pa l nan men l pou l kapab afwonte tout moun enben k ap fè e defè o nivo de peyi a. Donk se sa lenfòmasyon. Lenfòmasyon se ke te gen yon gwoup de nèg, te gen de gwoup de, te gen yon gwoup nèg ki ak zam ki t ap vanse e pou te kapab e nou pa konnen fè kisa, men lesansyèl, un fait est clair, c'est que enben des unités de la police nationale e unité Boyd enben repouse mesye yo e nan moman n ap pale avè w la tout sitiyasyon retounen a la nòmal e sikilasyon an ap kontinye, elèv sot lekòl e tout aktivite ap mache nan moman n ap pale avè w la sou chandmas la, men e yon chandmas ki enpe timid timid paske a nenpòt kèl moman kouri ka fèt. Donk se plis de pè ke de mal. Plis de pè ke de mal, sèlman makèt, piyay makèt fèmen, piyay makèt fèmen, e baryè kou de kasasyon fèmen, e palè nasyonal. E vwala. Alò, alò fòk nou di ke. Men èske, èske, ok, kòman, kòman sikilasyon ye? Gen moun nan lari a, donk machin travèse? Wi, gen moun nan lari a, men sèlman ou wè lari a timid, timid. Eben. E piyay makèt pa la, pa la ankò, m pa konn ki bò l ye, men yo te leve piyay makèt, donk li pa la ankò. E lakou de kasasyon, baryè a fèmen, e sikilasyon an kontinye, e machin prive, machin piblik kontinye ap frape, epi nou kapab di. Chofè moto yo ap frape. Fò m di w ke yo tande maten deba anpil, anpil, anpil Louko Désir. Trè byen, trè byen. Mèsi anpil. Ok. Donk vwala, se le ka de le dire, Louko Désir. La situation est très calme aux abords du Palais National. Sinon ke nan lòt zòn yo, gen de pwoblèm ki poze. Men nan moman n ap pale avè w la sou, nan sou Channmas, bò Palè Nasyonal, tout est calme. Mèsi anpil Esaïe Sosa, mèsi anpil. E vwala, enben se sa ki maten deba. W ap wè ke Esaïe deja depeche l rapidman kite radyo Eklè epi pou l gentan rive sou Channmas e se plis de pè ke de mal efektivman te gon tantativ donk de zòm ame ki te pran inisyativ pou yo te rive sou palè men Yo te vin repouse pa la suite pa l'unité de Boyd de la police. Epi kounye a, aktyèlman la, donk lame sanse pran kontwòl sitiyasyon e egalman donk les différentes unités de sécurité donk du Palais National. Donk nan moman n ap pale a la, paske a nenpòt ki moman, nenpòt kou kapab rive fèt o nivo du Champ de Mars. Ok. La, Claude Joseph, e an repons a Luis Abinader fè on tweet pou l raple Luis Abinader, egalman o Dominiken, ke kesyon ensekirite a, li pa sèlman gen rapò avèk Ayiti, se sur l'île. Dominiken vekse, fèmen fwontyè, revoke viza etidyan, se pa de pale anpil. Se pa de pale anpil. Ebyen, nan moman n ap pale a la, Luis Abinader mande pou Doktè Ariel Henry revoke Claude Joseph. Li klè sou sa. Mentnan, delegasyon k ale Sendomeng nan la k ap pwobableman k ap pwodui rapò yo la vandredi. Nou pral gade rapò sa. Èske rapò la pral mande ofisyèlman, sur demande de la République dominicaine, pou Doktè Ariel Henry ta ekate Claude Joseph, en fait, du ministère des Affaires étrangères, madame, monsieur. Men finalman, nou, tout moun mèt kite peyi a. Moi, ce que j'ai dit, en fait, en conclusion, moi, j'ai compris que, pou mwen menm, la République dominicaine fè on kado a Claude Joseph. Luis Abinader fè on kado a Claude Joseph. Kòm Doktè Ariel Henry se on pèsonalite ki gon karaktè trè sinik, nan wout kote l prale a, se la l prale, li ka deside revoke Claude Joseph. Men l'histoire retiendra, ok, desizyon sa a. Paske, kòman yon prezidan dominiken ka mande yon responsab deta an Ayiti pou l revoke yon manm du personnel de l'État en Haïti? Paske l ap fè travay li, paske l mande tou senpleman, èske Dominikani pa konnen ke pwoblèm ensekirite a se sou lil la, li se yon responsablite pataje ke li ye? Et ça, c'est un fait. Et c'est un fait, e pa manti l ap bay. Mentnan, Ariel Henry ka revoke Claude, wi. Petèt, lè kabinè a fin fòme, li toujou rete kòm minis afè etranjè. Epi aprè yon sèten tan, li kapab revoke l. Men jodi a la, se yon kado ke Luis Abinader li menm li fè. Donk, a Claude Joseph, madam, mesye. E sa se yon dosye pou n swiv isi an. Madam, mesye, èske nou konprann sa k pase la nan moman an? Luis Abinader chaje pwoblèm lakay li kòm prezidan dominiken. Gad vèsyon ti tann. Gen dosye lajan kowonaviris la. Menm jan an Ayiti, gen je kale sou kesyon lajan Petro Caribe. Lajan kowonaviris la, prèske 14, tande, prèske 14 milya. Ok? Li fè fon? Pa ka gen esplikasyon ki bay sou lajan sa a. Enben, li fè fon! Lajan fè fon. Plis, non prezidan Luis Abinader ki nan kesyon Pandora's Papers pou kesyon koripsyon. Sankonte revokasyon ilegal l ap fè nan administrasyon dominikèn nan, madam, mesye. Dominikani pa byen wè misye. Mentnan, l ap pwofite de dosye Ayiti a pou l refè tèt li on sante politik. A wi. Kòm dabitid. La Bresi mal pase. Politisyen sa genlè pa pase menm maten. Dominiken, se konsa yo toujou fè l. Sa genlè pa pase menm maten. Galvez, kòman nou ye? Bonjour, Louko. El Dominicano. Ah, monchè, jan nou ye la, nou ka pale tout lang wi la. Nou pa tout lang. Nou gen nou pale kreyòl la alevè tou. Fò ti tann Galvez, fò ti tann, fò ti tann Galvez. On jis on minit. Gabe Jean. Talè, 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 wi. Wi, Galvez, ann ale, wi. Bon, premye sa m di ou, efektivman, ou se menm jan avèk ougan chak madi a. Gen bagay ke w konnen, gen lè se yon bòkò w ye. Louko, ok, ou pale tout kò w, ok. Si w ougan, di m ke w ougan, mwen m netwaye lakay ou, ou ka fè yon chandèl pou mwen. Monchè, se maten de bagay sa de. Fon ti bese volim reseptè ki bò kote w la. Tou piti. Wi. Mwen bese. Ann ale. Premyèman, kite m kòmanse pou m di ou, efektivman, Abinader revoke moun, yo revoke 6 haut fonksyonè deja nan gouvènman l lan, ebyen de moun ki ta melanje avèk kòb peyi a. Dènye moun ki revoke la se direktè enpo Sdom nan, ebyen ki revoke avanyè, yè li te lajistis, ebyen gen anpil moun k ap mande kote sa prale, paske premye moun ke li te revoke a se minis de la jenès la, an palan de Kimberly Taveras, yon demwazèl aje de 33 zan, ebyen ki deklare yon patrimwàn de prè de 600 milyon pèso, ebyen son lajan yo mande èske kote jwenn kòb sa, epi piske prezidan pa ka konn kote jwenn kòb sa, yo tou revoke l. Men fò m di w tou, Sendomeng gen pwoblèm nèt, li gen pwoblèm de ensekirite, li gen pwoblèm tou e koripsyon. Se sa. Alòske jodi a la, koripsyon an genyen poukisa se ke e la Dominikèn ebyen y ap priye Bondye, y ap priye la Vyèj Mari, la Virgen de Altagracia. Poukisa yo pa ta vle kidnapin nan pran pye nan Panyòl? Byen ke l kòmanse deja. Kòman l kòmanse deja, Louko? Ah, kidnapin nan kòmanse Dominikani? Wi, li kòmanse an Dominikani. E aktyèlman yo ap priye paske yon Ayisyen, si yo ta kidnape w Sendomeng, ou mele nèt paske ou pa pale espanyòl, ou mele, ou tou mele. Kounye a, kòman sa sa fèt? Premyèman, genyen yon Dominiken avèk tout madanm yo te kidnape deja nan kapital la. Dezyèm moun yo te kidnape, se yon polisye nan Barahona ak tout inifòm sou li. Twazyèm moun ki fè yon oto-kidnapin, se 3 frè dominiken, ebyen, ki te kidnape pwòp tèt yo, ebyen, kote fanmi yo te konn bay 1 milyon pèso, ebyen, yo bay 45 mil pèso anplis. Sa vle di ke Leta dominiken ap goumen pou kowonaviris la, pou sa pa pran pye an pati kidnapin nan. Twazyèm bagay m ap di w Louko, pou afè Panama Papers la, Luis Abinader, nou konnen lè papa l mouri, tande byen, sa merite yon kout klòch. Luis Abinader, lè l mouri, papa l, li te kite yon patrimwàn de 458 milyon dola ameriken. Ah bon, papa l? Papa prezidan an. Ok. Papa prezidan Luis Abinader te kite yon patrimwàn de 458 milyon dola ameriken. Men m ap tou fè w sonje tou, Luis Abinader se yon miltimilyonè ke li ye e lajan sa yo, yo derive de Ayiti. Eben. E 70 pousan nan yo, poukisa? Nou konnen se inivèsite moun sa yo genyen, ebyen Ayisyen yo se la yo etidye e yo etidye an dola ameriken. Dezyèm bagay m ap di w Louko, yè, genyen sa yo rele CONEP, ki se Konsèy Nasyonal dè Antrepriz Prive Dominikèn nan, nan reyinyon ki te genyen an, pa bliye Abinader oblije konvoke tou lè sektè politik e pou yo kapab vin bay opinyon sou afè Ayiti a, ebyen sektè prive dominiken nan di konsa bon, Prezidan Abinader, si nou ta wè souverènte peyi a menase, ebyen nou kapab tou kanpe komès avèk Ayiti. Sa se yon gwo deklarasyon yè swa apre ke komite sa te fin reyini nan Palè Nasyonal. Reprann, reprann enfòmasyon pou nou, Galvens. Alò, m te wè ke, alò, byen antandi, m te wè tou ke te gen reyinyon ke l te fè avèk reprezantan plizyè pati politik sou kesyon Ayiti a. Men, reprann enfòmasyon sa pou nou. Genyen CONEP, Konsèy Nasyonal dè Antrepriz Prive Dominikèn, ebyen yo di prezidan, si se pou sove souverènte peyi a, nou menm nou disponib e dispoze pou nou koupe komès la avèk Ayiti. Pa bliye, se sektè prive dominikèn nan ebyen ki toujou ap vann avèk Ayiti, kounye a la, la gen yon lòt deba. Kounye a, sou afè diplomasi ayisyèn nan e dominikèn nan, Louko, mwen se yon moun ki te toujou ap mande, an nou bay Ayiti moun ki ka fè bagay yo, an nou ba yo fè yo, an nou kite ògèy. Men fò m di w tou, Louko, èske Leta ayisyen kapab verifye ansanm avèk DNI an Dominikani, avèk Leta Abinader la, paske prezidan an lè l pale, li pa pale vag e vag. Avan l pale, li gon temwen pou l pale. Epi gen prè de 6 mwa kote DNI li vin remèt prezidan an lis dè moun ki benefisye viza etidyan san yo pa etidyan. M ap repete ankò m di ou, Leta dominiken prezante bay prezidan Abinader yon lis dè moun ki genyen nan men yo viza etidyan ki pa etidyan. Se nan sans sa a, prezidan te deside di l ap kanpe viza, byen ke li fè bak, premyèman, e majistra Santiago a, Abel Martinez, di prezidan non, Ayisyen yo k ap viza yo menm yo legal, kite yo an repo, e tou nou gen senatris, sa yo rele Faride Raful, ki di prezidan nou twonpe w. Jodi a louko, kisa k gen egzakteman an Dominikani? Ou genyen Tchou Basket. Tchou Basket ki se minis enteryè e lapolis dominikèn. Ha, se yon gason kanson, yon gason konn pale, yon gason ki pa sezi lè l ap pale. Li pa sanble, li pa sezi lè l ap pale. Li di konsa, danje dominikèn nan se Ayiti ke l ye. Men tou, gon gwo gè ki genyen. ant lajan e volonte. Kòman m ka eksprime sa? Ayiti, pandan se tan ou wè n ap goumen konsa, nou menm isit Ayiti, n ap bay 120 milyon dola ameriken chak mwa nan tout mache binasyonal yo. Lajan sa a, se yon lajan Dominikani pa p pèdi pou ou. Se sa k Donk se 120 milyon dola chak mwa. Chak mwa. Se sa ke nou achte. Ti machann sa yo wè ki Kwabosal, ki te Okay, ki Gran Ravin, ki Kwadèboukè, ki nan 400 Mawozo. Paske gen moun tou ki ale 400 Mawozo ki pa nan pa nan afè moun tou. Fò nou pa bliye moun sa yo tou. Ebyen moun sa yo, yo kontinye ap mete 120 milyon dola nan pòch dominiken yo chak mwa. E lajan sa, se yon lajan Dominikani ap etidye èske reyèlman, e alò m ap di w sa Louko avan ke nou fini, tout moun ki vle pale de Repiblik Dominikèn e Ayiti, fò yo pale l san pasyon, san kè sote, paske Ayiti e Repiblik Dominikèn, yo kondane pou yo viv etènèlman. Avan nou ale, n ap Men si Dominiken vle tou wi. Yo pa vle, wi. Non yo vle. Yo Dominiken vle. Yo vle. Dominiken toutan. M ap di w byen. Sektè rasis an Dominikèn nan, sa se pwoblèm pa l. Sektè rasis ayisyen an, sa se pwoblèm pa l. Men jou k al Louko, alò Louko m pa konnen tou, kòm m pa nan panyòl, pa gon Ayisyen k al nan panyòl ki pa gon fanm dominikèn. Wè m ap redi sa ankò. Pa gon Ayisyen k al nan panyòl ki pa gon dominikèn. Dezyèmman, èske la diplomasi dominikèn e ayisyèn kapab entèdi yon Ayisyen renmen yon dominikèn? Non. Depi gen lanmou, ebyen nou fenk kare nan lanmou paske dominikèn nan renmen Ayisyen an, paske Ayisyen an gen bon volonte seksyèlman. Pou n ale nèt Louko. Sa fè 4 jou, yon Ayisyèn ilegal nan Santiago, li te ansent. Pandan l ap akouche, gen yon polisye sikilasyon dominikèn ki retire rad sou li, li mete rad la atè a pou ti bebe a pa tonbe atè e polisye a fè akouchman ayisyèn nan. Ebyen yo deklare l, yo rele l ti polis, timoun sa a leta tou pran l. Dezyèm bagay m ap di ou pou nou ale nèt, afè ayisyen sa a, kisa pou nou fè Louko? Louko mwen te mande pou nou kapab asfalte mache Malpas la. Ba polisye yo mwayen, ba yo machin, ba yo moto, ba yo kominikasyon, ba yo chyen de chas, yo ka verifye dwòg. Yo pa ba yo anyen. Louko Désir, èske w konnen si polisye a lè maten se dominiken l ap tann pou l vann li on pate ak on vè ji kredi? Èske w konnen Louko, se OIM ki bay polis manje chak jou? Èske w te konn sa Louko? M pa t konn sa, m pa t konn sa. A men bon m tou di w li, kisa OIM ap fè nan fal lapolis? Louko, polisye yo nan fwontyè a yo about, yo pa ka manje, pa gen kouran, pa gen machin. Polisye yo about, kisa n ap fè mesye ak peyi a? An nou fè dominiken respekte nou, se nou menm ki koz jodi a la dominiken fè salami sou nou, se pa fòt dominiken yo. Okontrè, nou ta dwe peye Abinader, paske Abinader dekouvri yon mafya k ap vann viza a de moun patikilye san ke yo pa etidyan. Eben, mèsi anpil Calves, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Vwala, donk la se te de detay anplis ke Calves ba nou sou kesyon dominiken. Antouka, se yon dosye n ap swiv isi a, donk nan emisyon Maten Deba. N ap pran poz epi lè n tounen. Tande Maten Deba ou fin tande Louko Désir sot bay anpil esplikasyon, anpil detay sou atak ki te fèt sou Palè Nasyonal la avèk anpil lòt detay. Zanmi m, men bagay la konplike nan peyi Dayiti. Bagay la konplike. Nou gen bandi k ap fè lalwa. Dirijan, yon peyi san dirijan, nou pa gen moun k ap dirije nou. Popilasyon ap sibi, gen tout kalte pwoblèm nan moman an la zanmi m. Popilasyon an gen tout kalte pwoblèm nan moman an la, nou gen tout kalte pwoblèm, pwoblèm ensekirite, pwoblèm gaz, nou gen tout kalte pwoblèm, nou pa ka pran lari. Bagay la vrèman konplike nan peyi Dayiti nan moman an la m ap pale avè w la. Se bandi ki kòmande, se bandi ki fè lalwa. Nou pa gen dirijan, pa gen leta. Nèg ki swadizan di se opozisyon, kounye a la yo tout nan ap souse, yo tout nan chodyè a la y ap manje, ou pa tande yo youn. Men lè yo bezwen pèp la ou tande yo di ann pran lari. M sonje te gen yon lè apre match Brezil Ajantin yo te pral mete kòb sou gaz la. Nèg opozisyon yo te pran lari, yo di pa vre, fè gwo manifestasyon. Men kounye a la pa gen gaz e kote w ap jwenn li an, w ap jwenn li kenpòt galon an kenpòt 400, 500 dola ayisyen. Ou pa tande okenn manifestasyon. Ou pa tande anyen. Pèp la rete la. Se nou k ap sibi. Tout bagay yo se nou. Nèg sa yo, y ap byen manje, yo vwayaje, y al nan lòt peyi. Lè yo gon pwoblèm, y al wè madanm yo nan lòt peyi. Men nou menm nou rete la, se nou k ap soufri paske nou pa ka fè yon pa. Se pou n reveye nou, pèp ayisyen. Ann reveye nou. N ap pran imilyasyon nan tout peyi. Gad jan Sendomeng ap imilye nou nan moman la. Bagay la konplike. Ou sou paj pa w la zanmi m, ou sou Rimè TV, se la w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo, tout dènye news yo. Se sa k fè n toujou di w, ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko like paj sa a, se tou pwofite fè l zanmi m. Mèsi dèske w toujou sipòte nou, kontinye sipòte nou, se la w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo, pa neglije pataje l, lage l nan tout gwoup. Hey zanmim, wap chache yon chanèl ki bay anpil konpa anpil news ou poko abòne avèk Haiti Konpa Officiel, ebyen ou nan erè zanmim. Tou pwofite fè sa tande. Haiti Konpa Officiel se la wap jwenn tout dènye bal yo, tout dènye news yo zanmim. Ou wè chanèl sa a ki rele Haiti Konpa Officiel la, se la m branche wi. Depi w tande l lage yon bal beng, m jwenn li wi. Enben tou fè sa tande, abòne avèk chanèl la epi klike sou ti klòch la pou chak videyo l lage pou ka jwenn li zanmim. Ou wè chanèl sa a, Haiti Konpa Officiel la, hey chanèl sa a, la wap jwenn tout dènye bal yo zanmim. M ale zanmim, ou wè chanèl sa a, abòne tande. Pa neglije like videyo. Ou wè lè w like videyo, li enpòtan anpil pou chanèl la. M ale zanmi m. Abòne tande zanmi m.